Bonjou, bonswa, byenveni sou chanèl Denose Teknoloji. Jodi a nou vini avèk 2 opsyon pou ou ki trè enpòtan k ap ede ou anpil. Premye opsyon an se kòman w ka anpeche moun mete ou nan gwoup WhatsApp san otorizasyon. Dèfwa ou konn pa menm atann sa enpi wè w wè ou nan gwoup WhatsApp. M vin avèk yon solisyon pou ou k ap ede ou anpil. Dezyèm opsyon an, kòman ou kapab reset yon telefòn san ke l pa mande w kont Gmail. Se trè senp, ret branche, abòne avèk chanèl la si w ponkò fè sa, peze ti klòch notifikasyon an pou w pa rate okenn videyo. N ap tounen, n ap pran yon poz, n ap tounen aprè poz la. Tchaw. Mezanmi, prekosyon pa kapon. Men youn nan prekosyon pou nou pran pou pwoteje tèt nou kont kowonaviris. Lave men nou souvan. Pase savon nan pla men nou, sou do men nou, nan fant dwèt nou pou elimine tout mikwòb. Byen fwote dwèt nou. Byen rense men nou ak dlo pwòp. Mèsi dèske w t ap gade videyo kòman pou lave men ou, mèsi. Bon, pou premye opsyon an, ou prale nan WhatsApp la, nan WhatsApp, klike nan WhatsApp. Lè w rive nan WhatsApp la, w ap klike anwo kote ki gen 3 ti ba len sou lòt yo, w ap klike ladan l la. W ap desann, w ap pran anba a nèt kote ki make paramèt. Peze sou li. Lè w rive la, w ap wè anlè kote ki make kont, kote ki gen ti kle a. Peze sou li. Lè w rive la ankò, w ap pran konfidansyalite. Kote ki gen ti kadna a, w ap peze sou li. Epi w ap pivote ekran an, w ap desann anba. W ap wè kote ki make gwoup, gwoup meli. Gwoup. Peze sou gwoup. Bon, mwen pou pa m lan, li make tout le monde. Sa vle di tout moun ka mete m nan gwoup jan yo vle. Men ou menm, si se sèl kontak ki sou telefòn ou, sa vle di kontak la moun ki anrejistre nan telefòn ou, ki anrejistre nan telefòn ou sèlman k ap kapab mete l, ou ka fè l. Kwè si te ou pa vle moun mete w menm, w ap peze pèsòn. Epi ou te ou wè kote k make tèmine an pou peze tèmine. La a pa gen moun k ap kapab mete w nan gwoup san otorizasyon. Bon, gen lòt ti opsyon toujou m te ka montre ou. Si w pa vle moun wè lè ou an lin, men la, ou kapab mete l pèsòn, li make pèsòn. Sa vle di ou ka mete l pèsòn. Si w vle sèl kontak ou gen sou telefòn ou, ou ka mete l tou. Pa egzanp, la oubyen ou ka mete l. E si w vle tou, moun pou ki wè foto w, pa egzanp, si w pa vle tout moun wè l, pou piyay, ou ka mete, ou ka mete pèsòn oubyen tout le monde. Pa m nan, m mete mes contacts, sa vle di mes contacts la, se sèl moun ki anrejistre nan kontak mwen k ap ka wè l. Lòt la se pou estati. Sa se premye opsyon mwen t ap montre w. Mèsi. Ann tounen dèyè. Aprè sa, nimewo 2 a, n ap antre nan paramèt telefòn nan. Kòman pou reset yon telefòn san ke l pa mande w kont Gmail. N ap antre anndan. Lè w rive la, w ap pivote ekran an monte. Pivote l monte. Ok, w ap pran kont e senko. Vini, kont senko. Lè w rive la, w ap pran Google. Men se la. Lè w rive anndan an la, ou wè m gen 3 kont sou telefòn mwen. Sa vle di m gen 3 kont Gmail, 3 kont Google m gen sou telefòn mwen. Men pa egzanp, si m anvi reset telefòn nan, li pa mande m yo, sa m gen pou m fè, m ap klike menm sou yo. Kounye a m antre anndan, men yo, m antre la. Kounye a sa m gen pou m fè ankò la, m ap 3 ti pwen ou wè k anlè yo, m ap ale la. Ou wè li make synchroniser maintenant. Mwen mwen m pap senkwonize, si m vle m ka siprime l. Si w siprime l, m ka siprime l. Pa egzanp, mwen m pap siprime l, se jis montre m ap montre ou. Depi w siprime, si se yon sèl kont ou genyen, ou siprime l. Wi, m ale nan lòt la ankò. M peze menm jan an, ou wè. Depi m siprime l, sa vle di kont sa pa gen dwa monte sou lè m fin reset telefòn nan, sa fè l ap make, si se an fransè l ap ye, l ap make swivan, swivan, jiskaske tout aplikasyon moute nòmal, nòmal, nòmal. Sa vle di se ton, se opsyon sa m te vin avè pou ou. Depi w siprime kont lan, pa gen, li p ap mande w. Sa se pou moun wi ki ka antre anndan telefòn. Aprè sa, pou w al reset li, ban m montre w sa tou, trè senp. Pou ka, n ap tounen dèyè. Lè w fin retire kont yo, pou al reset telefòn nan, w ap wè kote ki make sauvegarde réinitialiser. Men li, w ap peze l. Lè w rive la, w ap wè anba nèt, men li supprimer tous les données et restaurer les paramètres par défaut. W ap peze l. Wè la, dèske m pa retire kont yo, ou wè kont yo toujou la. Sa, si m siprime, si m reset telefòn nan la, m retabli, reset telefòn nan, l ap mande m kont Gmail. Dèske m pa reset, m pa siprime kont yo. Paske m p ap siprime l, se telefòn pa m, m p ap fè sa. Apre sa, se trè senp. Lè w rive la, w ap peze, si w gen kat memwa, w ap peze pou kat memwa pa siprime. Epi depi w peze anba a la, epi l ap reset nòmal, san pwoblèm, epi p ap mande w kont Gmail. Mèsi dèske w t ap gade videyo a. Abòne avèk chanèl la e pataje videyo a avèk zanmi w.